Kijan nou ye? Jodi a nou pral pale w de 10 konpayi lan Chili ki revoke moun pandan kovid 19 la. M espere ke se yon bagay anpil moun pat konnen, yo pral dekouvri ki valè moun ki pap travay lan moman lan peyi Chili. Pa bliye abòne avèk chanèl la pou konn tout dènye nouvèl yo. Mèsi paske w abòne a chanèl Hebdo TV a. Se yon plezi pou n pote enfòmasyon sa yo pou ou. 10 konpayi ki revoke moun pandan kovid 19 la nan lakou Chili. Premyè pozisyon, nou gen Ripley, Ripley ki se yon magazen kote ki vann aparèy elektwonik, ki vann rad, kèlkeswa sa w bezwen. Ripley, li revoke 3170 moun. An dezyèm pozisyon, nou gen Turbus, ki se yon konpayi bis, li revoke 2607 moun. An twazyèm pozisyon, nou gen Johnson. Johnson ki se yon magazen ki vann rad, ki vann aparèy elektwomenaje, li revoke 2023 moun. An katriyèm pozisyon, nou genyen Epco SA. Epco SA ki revoke 1984 moun. An senkyèm pozisyon, nou genyen Paris. Paris ki se yon magazen ki vann laptop, ki vann telefòn, ki vann rad, ki vann tout sa w konnen yon moun ka sèvi. Li revoke 1758 moun. An sizyèm pozisyon, nou gen Lapoulal ki vann rad, li revoke 1639 moun. An setyèm pozisyon, nou gen Starbucks Coffee. Starbucks Coffee, ki se yon espas kote ou ka pase lè maten ou pran peti dejene. Konpayi sa li menm, li revoke 1609 moun. An uityèm pozisyon, nou genyen Maurix ki revoke 1521 moun. An nevyèm pozisyon, nou genyen Corona SA. Corona SA ki se yon magazen, li revoke 1426 moun. Pou fini, an dizyèm pozisyon, nou genyen Hot Cine. Hot Cine, nou konnen se espas kote ou ka al gade fim avèk fanmi w lè wikenn, ki revoke 1250 moun. Nou espere ke enfòmasyon sa yo ap sèvi w. Pa bliye abòne avèk chanèl la pou w kapab jwenn tout dènye enfòmasyon yo.